ankò, m ap travay, tout afè m pase nan Rose. Epi kounye a Rose kite m. Mwen sa m fè? Menm pou m manje kounye a, se ak si m mache pou yon zanmi m pou yon bagay, m pa manje. Ni m pa bwè. Lavi sa difisil anpil. M pa sa m ta fè la menm. Men fè yon priyè, m ap fè yon priyè. Men fò w rele m kanmenm m al travay. E m al travay, kòmanse fè kòb m pa konn kòman m jere tèt mwen, m jere fanmi mwen, m jere tout sa m genyen. M pa menm gaspiye anyen nan fi ankò. Men menm, tout sa m pran la, m manke mouri a. Ah, lavi vre, lavi, lavi, lavi trajik, e lanmou trajik. Pa t janm panse sa, si sa te ka rive m nan vi m yon jou. Cheri, maten an m te sou yon plas la, ah monchè, e pa de vant k ap gaspiye. M sonje w anpil, m rele w m pa ka jwenn ou. Bèl bagay wi. Bèl bagay cheri. E zafè w apremidi a, ou wè m pral fè yon ti flannen avè w sou plas la la. Pou n al pataje ide, ide pwojè nou, kòman n ap jere bagay yo, konnen. Sa k ap fèt la, Kati? Kòman m pa tande sa k ap fèt? Kòman w ye menm? Sa k ap fèt? M pa tande w menm non. M anfòm, m pa konn bouje. Sa w regle menm? Nou la. M wè w ap byen fre, w ap byen bèl. Ki bò sa pitit? Pa gen tan. Ah, e mwen ki nan pwoblèm, mwen ki nan pwoblèm. Mande konbyen bay yo ba yo, pa gen anyen, pa gen okenn chanjman ki fèt. M al lakay Rose, m oblije monchè m pi mal konnen. Rose menm di li pa t renmen m, se byen li te renmen, machin, kay, sa m t ap travay, kòb mwen te renmen, li pa t renmen m. Men ou te gentan wè Rose pa t bezwen w, m te di w sa. Rose pa bezwen w, m te gentan di w sa. Men Kati, lavi. Ou genlè panse lè m di w sa e manti m ap bay sou ou. Lavi e konsa, Kati, w pap janm gen moun ki renmen w nan vre. Pa lè moun nan ap epuize w, l ap fè sanblan li renmen w. Rose te renmen m anpil. Ou konprann? Li te konn toujou di li pap janm kite m. Li te renmen lajan w yo oubyen li te renmen w? Kati, bagay yo vrèman konplike sè dènye tan, m pa ba w manti, se zanmi m ou ye, bagay yo pa bon pou mwen. Ou konnen m t ap byen vire, m te gen machin, m te gen tout bagay. Ou konnen m toujou la pou ou. M la pou ou, m la pou ou. Yalancıya bak. Şey Wè Rose pa bezwen w. M la pou ou, m la pou Rose. Rose pa bezwen w, se lajan w ki enterese l. Kote l te renmen w sa? Bagay yo vrèman konplike pou mwen sè m. Mwen menm m pa ba w manti, mezanmi menm manje. M manje kounye a si mezanmi pa pase ban m dola, m pa chonnen. Okontrè, sa fè m vin la, yon bagay m pote pou ou wi, menm si l pa anpil. Mèsi anpil zanmi, mèsi, mèsi bokou. Mwen se Bondye ap beni w. Menm si l pa anpil. Konsa lò gon bagay ki di tou rich, tou rich papa. Se gade w gade w wè w gen anpil kòb vini w demen lè w gade si w gen move fi k ap mache kòb ou ou gade w vin pòv. Sè nan men m konnen Bondye kapab. Bondye ap fè m jwenn yon djòb kanmenm pou m travay. Men lè sa Rose gen pou l wè w tou. Lè sa m konnen l ap pral vin plenyen. Madan, madan, pa la may pou mwen. Gade m ap ba w sèl kout pye. Men frè m se lavi. Bon, antoulèka mwen menm m pa desizyon pou m bay Rose. Nenpòt Rose te mèt gen milyon, te gen prezidan m pa bezwen Rose. Nan lavi, chak bagay yon moun fè li make lespri l. Bon l di pa bezwen w li pa ka vin plenyen non. Yo pou byen w ankò bon l di pa bezwen w. Li di pa bezwen w. Men m panse Bondye ka fè yon bagay. Bondye ap fè yon mirak kanmenm pou mwen paske m kwè nan Bondye, depi m priye m panse se Bondye ki ban m djòb la e l ap rele, y ap rele m ankò y ap riban mwen ankò papa. E Magda, m p ap ba w manti, lè m fè lè m kòmanse fè kòb, m konn tout jan m ap jere afè m kounye a. Menm zanmi m te konn jere, yon fason m te konn jere kounye a m ap diminye nan sa. Kounye a lè m fè byen m ap fè yo sou non m. M ap fè sou non fanmi m, non manman m, non papa m. Paske fi yo vrèman danje deyò a la, bagay yo vrèman diferan. An palan de sa, pandan Rose gentan jwenn moun ki ranplase l la, ou poko jwenn li non? Cheri, nan moman sa bagay yo tèt mwen pa tèlman klè. M pa panse avèk okenn moun ki ka vin nan fiti paske m konnen kou a li fè m mal e m ap panse. Kou a di. E chak fwa m gade, chak fwa m wè yon fi nan lari tou. Ou pè? M pè, e kòmsi menm si m anvi apwoche, m ap chèche sa ki te pase, e vrèman konplike, m pa anvi apwoche fi, m pa anvi antre nan relasyon pou moun. Paske bagay yo vrèman konplike, sa m pran an, m panse se yon leson m reflechi, si m ap fè yon bon chwa, swa m antre legliz, m chache yon bon moun m konnen trè byen. Defwa fi legliz yo konn pa bon tou. Men gen bon. Men m konnen legliz yo konn pa, gen ki konn pa bon sa ki sou lafòm yo, men sa vin legliz la ki kwè nan Bondye a kanmenm, l ap fè diferans. E m panse Bondye ap fè chwa a, l ap ban m yon konsèy ki. E fi tankou Rose yo ki fè y ap pale lòt fi mal la. Men Rose se moun legliz Rose. Rose te toujou al legliz, m te toujou panse Rose se yon bon fi. Lè l chove bon oubyen lè l legliz? al chove, bon, jan moun yo konn di w al kenbe plas pou moun ak lè w ale. Gade bagay yo konplike, gade. Bagay yo fè m reflechi anpil, m pa dòmi. M pa manje. Alò, m panse ke sou plas la, l ap yon ti jan pi mye pou nou. Jodi a, m wè l vrèman agreyab, n ap ka chita, n ap pale pi byen tou. M panse ke ide a ap vini pi byen. Wi, se sa. Non, men an nou fè yon ti chita la. Bon cheri, kòman te pase jounen w? Bon, m pa anfòm gras a Dye, sof ke n ap pran fatig avèk travay nou. Se sa, wi. Bon, e kòman sa ye menm? Kòman w santi w menm? Kòman sa ye menm? Mwen anfòm gras a Dye. Ou konnen, depi m ansanm avè w, mwen vrèman anfòm. E depi maten m pa t tande w, sa pa t fè m byen. Paske maten an la, m vin sou plas la la, gon bon ti van k ap debòde. Rose pa t bezwen w. Mwen m la pou ou, m la pou Rose. Rose pa bezwen w kounya ou menm lè w jwenn yon lòt moun ou menm erè a pa rive w ankò. Gade bagay yo vrèman konplike. Se lè dedan bagay yo pa bon menm mwen la. Jodi a m te vin sou plas la la cheri. Te gon bon ti van la. M te sonje w. Ok, ok. Ok cheri, antouka. Ann kite sa. Ann pale sou bagay serye nou. Yeah, bagay serye. Apwopo de kisa? Avan tou cheri, m swaf on ti krèm la. Ou ta bon ti krèm vre. Bon, m panse ke n ap chita n ap pale konsa la, fò nou gon ti bagay nou ta distrè nou la. Si byen malere m pa gen kòb sou mwen la non. Waw m pa gen kòb sou mwen la paske patwon poko janm fè biwo jiskaprezan, poko janm gen ki tonbe. Cheri, oh, kòman yo poko janm peye w la? M p ap pran bagay sa nan men w non. Serye, m p ap pran nan men w cheri. Chak tan, chak tan, patwon poko peye w. Mwen menm sa m ap fè kounya e mwen k pral nan travay la. Non pa fè sa, paske si w al nan travay la, w al fè bri nan travay la, li p ap bon pou mwen. E pa bri m pral fè cheri, m pa pral fè bri, m se yon moun ki edike, m gen konesans. M senp m pral pale avèk patwon an pou m. Men Magda, m prale, n ap pale. M ap rele w. Men pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò, mèsi, pase bon apremidi. Ok. Pou m di l, pou m fè l konnen ke ou gen responsablite. Li pa ka ap jwe ansanm avè w konsa. Li pa nòmal. Ou wè se yon bagay ki nòmal li ye? Non, li pa nòmal. E koute byen cheri. E jan m te di w la, m ap jere tout bagay. Ou konprann? Men sèt kesyon pou al nan travay la, pou al sezi anvlòp mwen, lè sa patwon pral santi ke mwen avè w nou gen kèk ti difikilte ke n ap konfwonte ansanm. Lè sa l p ap vin yon bon imaj pou mwen nan travay la. Alò ou mèt rilaks, jan m di w la, m pwomèt ou m ap pote kòb pou ou. Ou mèt rilaks cheri, m ap pote, m ap vin jere w. Ou konprann? Ou pa bezwen fatige. Dakò cheri, enben dakò. Sezi, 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 rete, rete, rete. Ban m chita. Si m tann ba manman ti fanm sa la, li t ap di, ah, Magda, pa enkyete w, li t ap mete souri ban mwen, men li pran nan men bagay yo rèd, bagay yo grav, bagay yo grav. Men Rosalie menm, menm jan avèk m pale avè l, gade eta l mete m la. Men m ap di pou l lonje se zanmi k ap tcheke bagay yo rèd pou li. Fò m di Rosa lafen pral jwe may. Lafen pral jwe, men e kounya mwen menm ki pou pase ba l ti bagay la wi. Detanzantan paske l te konn sipòte m lè m te nan moman difisil. Bagay la banm tèt fè mal. Mezanmi! Rete, rete, rete. Bon m ale m rantre lakay mwen, m al kouche bagay sa banm tèt fè mal. Rete. Kèt mesye, m ta pral yon kote jodi a wi, si m pa manti. Oh, e vre, se pou moun te ban m randevou la. Hein, kiyès k ap frape pòt la la? Se m ap gade kiyès. Wi, m ap vini. Kiyès sa? Ah! Hey! Cheri! Kòman w ye? Hey, m sezi. Dat sa a? An nan chita pitit la, chita. Chita madanm. Hey! Sa t gen menm madanm? Ah nou la, nou poze. Hey, gade yon moun. Dat m pa wè w. Ah, M konnen. Nou la, m te fè yon deplase piti. E ou menm, kòman w ye menm? Mwen, Mike, mesye. A pa se zanmi Rose te ban m yon monnen m al manje kounya, mesye. Lavi a vre, lavi a se yon wout l ap woule vre, ou pa konn ki bò l ap voye w. Ou pa konn ki bò w te gran nèg, ki bò w ap vin ale. Ha! Bagay yo konplike vre, mesye. Antoulèka, mèsi, mesye Magda genlè se bon moun li ye vre. M pral manje la, m pral jwenn yon vye pen la. M achte 3 pen la, m mete ansanm la, m panse l ap ban m 2 jou la. Pa gen pwoblèm. Pitit, dat m pa wè w. Hey, m sezi. Jan m di w la m te fè yon deplase pitit. Ou konnen bagay yo pa tèlman bon, si w pa met pye w deyò. An pasan pitit, ban m nouvèl may avè Magda non. Kòman moun sa yo ye menm? Ah pitit, Magda la, May menm m pa konn anyen de li. Paske pitit m gon, m vin kite avèk May, m pa ka ba w, m pa ka fin ba w tout news sa pitit. Ou pa konnen, pandan w pale de Magda sa, ou konnen Magda e zanmi nou depi lontan. Magda vin trèt mwen pitit. Se yon trèt Magda ye. Tout sa map, tout sa m di Magda, li rele May li di yo. M pa nan sèk fi sa pitit. Oh, enben Magda vin gate. Kòman Magda vin fè ye konsa? Li vin gate pitit. Ou konn tande gate, li gate. Mwen m pa nan sèk li. Ban m rele l, m byen anvi wè l. Nou toujou pale nan telefòn wi. Enben rele l, rele l non. Mwen m pa nan sèk li. Telefòn nan ap sone. Alo. Kòman w ye kòkòt, ou anfòm? Ey, m kay Rose la wi, vin wè m non. Enben ok, m ap tann ou kot Rose la la. Dakò. M sa lè l ap vini. L ap vini, li te tou prepare. M tèt chaje. M pa nan sèk. An Magda trèt. Mwen menm. Oh. M sèk fi sa mwen. Mwen se sa pou Magda. M pa kwè pa li k ap fè l la. Antre non madanm. Kòman w ye? Oh, gade li! Mwen anfòm, cheri. Kòkòt, jan m te. Bon pou mwen. Kòman w ye la? M anfòm madanm. Ou pa di m chita, m chita. Kòman w ye chita? Zanmi m te fè yon deplaseman. Bon, mesye, jan konplike vin la wi. Magda ban m ti monnen, ti monnen an fini. Maten an la, kisa m ap pran la, kisa m ap manje maten an la? Kisa m ap manje maten an la? M pa ni moun ta tcheke la, m ta ni moun manje. M prèske vann tout sa m gen, tout sa m gen m prèske vann yo m manje. Sèl bagay sa m rete la m pran ti van mesye. Bon, lè chalè a cho m pa ka sipòte m ka pran ti van mezanmi. Èske m ka vann? Èske m ka vann li? Bon, si genlè bon m pa ka fè jounen an san manje, m pa ka mouri, bon m ap oblije vann li. Mesye m wè si l ap mache, non patnè m pa la, m ap rele Michel, m lage nan Michel. Gen lòt mache, gen lòt mache. Kòman w ye kòkòt? M la madanm. Jan m di w, ou t ap vini ou pa janm di m w ap vini, chak jou n ap pale nan telefòn. Ou konnen, on vini brit sou kou wi. Se avè m ou pa t pale? Ah bon m vin lakay ou, sa m te renmen pale avè w fè. Ou wè m vini ba w sipriz. E pou l ap pale avè w la? Kiyès ki pa bon moun nan Magda? Ou menm ou pa bon moun, ou pa bon moun. Mwen avè w sa ki pa bon moun. Ou pa bon moun. Ban m bon Hey, Ban m zen, ban m zen. Sisi, mwen m pa pale. Mwen m pa pale, kite l pale. Paske l di l ap ba w zen. On sèl moun k ap pale. Telefòn, pitit, m ap tann ou vini. Le moman ou vin devan nou, li pa di m nan tripotay, m tou di sa devan l. Li kite m mal paske li pa p travay, li pa gen lajan, l al pran yon nèg ki rele Sam. On nèg nwè sa menm. Vrèman, e vre Rose? Ou menm k ap di w pou pa nan manti a, jan w trèt sa a. Oh, kite may, jan may te bon pou ou, jan may renmen w. Sisi, Sisi, ban m di w yon bagay. Enben may ka fè yon bagay pou m pa konnen. Sisi, ban m di w yon bagay. Roberto la apa. Fede la mesye. Vòlè pam afè pam sa kap fèt la. Ah monchè ou konnen nou poze men nap swiv men nou prale. bon, m t ap eseye rele w depi otrefwa, m pa t ka jwenn ou, m pa konnen kote w t travay menn. Monchè, se yon bagay m gen maten an la menn, ou konprann? Jan m te di w la, m konnen tout bagay yo menn konplike nan tout bagay tonbe a lo. Monchè, m pa sou kanpe sou mwen maten an la menn. Sa w konnen menn, m gon yon aparèy mwen nan konn konte fanm la, m pa konnen si w enterese, kòm m wè w pa gen kote w la menn. Si w enterese menn, m t ap lage nan men w la menn. Monchè, e pa anpil kòb monchè, nenpòt sa ou gen pou m banm, m te ka di w m ka jere chodyè avèk dènye la, m ka bay manje men, fon ti pwovizyon men. Men gade pou, gade pou, gade pou wè monchè, gade pou wè. Gade pou wè sa w ka fè pou mwen epi m ap tann ou menm. Mwen mèt lage ou. M te ka di w bon. Bon m pa ba w pri a menm. Sa w genyen ou mèt vin jere m apre sa menm. Ou konprann sa w genyen, sa w genyen ou mèt vin jere m. Pa gen chwa nan moman sa menm. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm m ap tann ou talè. M ap tann ou. M ap tann ou baz. Enben pa gen pwoblèm menm. M kontan men sa li valab pou mwen menm. Pa gen pwoblèm chèf. Pa gen pwoblèm. Si w te nan plas mwen, kòman w t ap reyaji? Di m kòman w t ap reyaji jou fèt ou, swadizan mennaj ou oubyen mari w vin lakay ou pou l ap di w yo revoke l nan travay li, li pa gen anyen nan men l. Kòman w t ap reyaji? Di m non. M pa t ap fè menm jan avè w. Mwen jan bagay la ye a, konsa m ap mete l. Non, ou pa bezwen, ou konn jan bagay la ye, konsa m ap mete l Rose. Ou pa bezwen vire tèt ou. Si w pa tande moun nan, hein Magda, rele l nan telefòn, poukisa l gen telefòn? Hein? Rele l nan telefòn, mande l kòman sa k pase. Poukisa l pa rele m telefòn? Enben se sa k pwoblèm nan wi. E sa k pwoblèm nan wi. Lè y ap gade moun nan. Si l te kisa? Si l te kisa? Si l te lopital. Si l te lopital? Ou pa panse avè l, ou pa janm Si l te lopital, m pa konnen l te lopital, tande. Sa k t ap vin di sa? M pa konnen. Sa k t ap vin di? Ou pa vle wè pyès fanmi l, ou pa vle wè sè l, ou pa vle wè. M pa bezwen konnen non. Sèl li bezwen vle. Ebyen antouka, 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 sa m ka di, wè sa m ka di nou, sa m ka di, sa se koze pa nou. Dayè, vi nou se vi pa nou, nou fè sa nou vle avèk vi nou, mwen m fè sa m vle avèk vi m. W ap peye sa chè. Ou ka fè m peye sa? Wi, w ap peye sa chè. Ou ka fè m peye sa? Mwen m rekonèt sa m nan byen ou byen. Mwen Magda, mwen Magda ou wè Rose ou pa konnen. M pa wè yon bagay pou ou. Wi. Bondye m tande m w ap peye m sa wi. An e sak fè tout sa m di ou al rele may ou di yo? Enben ok. Magda ou rele may ou di yo? Wi. Hey bon gen zen medam. Gen bagay m pa konnen. Kounya e nèg sa w genyen an kounya? E nèg sa w genyen an li pi bon ke may? Wi li pi bon ke may. Nòmalman li pi bon paske l ap travay nan bon djòb. Pitit tou nouvo tou dous wi pitit. Tou nouvo tou dous. Ou pa janm tande sa? M pa konn sa non. Granmoun lontan ye? Granmoun lontan di w tou nouvo tou dous. Ban m di w ti pawòl Sisi. Ou sanble vin pi mal pase Magda wi. M pa pi mal, kote bagay la la m mete. M ap pale de Magda aprè. Se pa tou. M pa kwè, m pa kwè ou ta fè menm jan avèk Magda non. Wè? Ou fache a Magda pou 100 rezon. Kounya w wè si m bay Magda rezon la. An! M fache a Magda pou 100 rezon. Mwen, w ap peye m sa, w ap peye m. Medam! Ey! Mezanmi! Mwen, kite m mete l. Ey, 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 ey! Medam poze nou, m pa ka separe goumen. Poze, poze, poze. Wè mwen Magda. Bon se tande ou pa gen dwa mete pye w lakay mwen ankò. Poze nou medam. Lakay mwen an? Poze nou. Lakay mwen an? Hey! Ou pa konn wòl sa. Hey! Poze nou. Hey! Gade Magda vin lakay mwen li bat mwen. Hey! Magda nou a nou de cheri. A nou de.